pa bwè, m pa sou. Hey. Sa m fè renmen w konsa ou menm? An m pran kou. San ou lavi m pa anyen. Se ou ki ban m enspirasyon. M te sòti la, m pral antre, m pral fèmen je pou mesye a. Paske la m kote l grangou. Antouka, Jezi, mèsi pou mari sa w ban mwen an. Si w pa te egziste, èske m t ap gen rezon pou m viv? Sa a, se deba entèlektyèl. Se pa nenpòt moun non ki ka kenbe l. Oh. Ay. Talè. Se pa mesye sa m kite lakay la? 1862. Fè tout kòb li gen, Jezi, se bwè kleren, bwè kleren. Oubyen èske m ta dwe di 1862? Ya, yo te pale m. Ap vin nan Yo te pale m pa t tande. Talè. Se pa lakay la m te kite w? 2 minit m fè mal kot zanmi m nan deyò a la m di w m ap vini. E pa lakay la m te kite w? Poko. Sa k nan men w la a? Ki moun ou ye? Ki moun mwen ye? Ou pa rekonèt mwen? Pa wè. Gade koze. Ann ale pou mwen, mon konpè. Sa entèlektyèl ki nan men m. E w poko. Tout afè l se kleren, kleren. Toutotan l pa bwè, l pa santi l alèz. Ann ale, ann ale. M kite lakay m pral avè w. M pral mennen w lakay la. M kite w, m sot deyò a la pou de twa minit. Kounya la, mache, mete kò byen wi. M pa t pou al bwè kleren pou mwen, mache. E pa fòt ou, fòt pa m. Se mwen ki pa t gen anyen pou m te fè. Se sa. Al angaje avèk yon moun. Se bwè kleren fini sa. Ou bwè pou mwen. Oh. Gad sa, sa w ap fè? Talè, sa k gen moun la? Sa se yon sigarèt wi. Kote kle a? Enben cheri, m fimen kle a. Ah! Jun, talè, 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 Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen ankò, retounen. Enben cheri, m fimen kle a. Ah!